Sa k pase menm? M la wi menm. Poze papa. Ah, poze papa. Poze menm. Gen nèg m pa an afè, gen nèg m pa an afè ansanm avè yo menm. Sa vle di ou wè ou menm nan zanmi m ye, moun plis an afè ansanm avè w menm. Tankou wè Billy m pa gen dwa an afè a nèg sa. E vre menm? Oh, sa misye fò menm. Gen nèg m pa bezwen an afè ansanm avè yo. Yo men, yo, m pa nan afè m se te, yo papa, m pa nan afè m tande papa, m panse se te moun ou te renmen. M panse se te moun ou te renmen. M panse se te moun ou te renmen. Pou sa misye fè m nan men, m panse misye te moun, misye fè m wont men nan pami moun men. Misye fè m wont men, avanse men, avanse m p ap chita kot misye men, avanse men. M p ap chita kot misye men. Fè misye avanse men. M p ap chita kot misye men. Lè fini m prale men. Lè w fini ou prale, sa w konn misye fè m men, m al nan otèl, on frè misye ki soti lòt bò. Frè misye a mande yon otèl 5 etwal. Lè otèl la gen 5 etwal, sa vle di chanm otèl la gen 5 kabann. Men, misye di m se yon otèl 2 etwal li bezwen. M di misye a, depi otèl la se 2 etwal e 2 kabann li genyen. Se sa m di misye. Men misye pa kwè m. M di misye lè chanm otèl la gen 5 etwal e 5 kabann yon grenn chanm genyen. M di misye lè otèl, nèg la mande m yon chanm, yon chanm, yon otèl ki gen 2 etwal, kounya la menm m di misye konsa lè chanm nan, lè otèl la gen 2 etwal, chanm nan gen 2 kabann li di l pa kwè m, men l mete m deyò, gade. Men l mete m deyò. A li di wè, men l mete m deyò. Li mete m deyò wi, li mete m deyò wi.